Yo! Wè jodi a, m te pote yon dènye blag pou ou baz. Ban mwen. Wè blag sa, ba ou ka pèdi tout grenn dan w yo wi baz. M pral esplike w menn. Vwala se te yon Ameriken, yon Jamaican, yon Dominiken, yon Ayisyen baz. Bon! M pral esplike w kijan nèg sa yo twò mafya. Ey mafya, ou al tande baz. Se nèg sa yo k ap mache menn. Yo kat la baz. Yo kat la nan wout. Nèg yo ap mache, ap mache, ap mache bagay. Men, ou konnen nèg sa yo, yo pa konn jwenn mango menn. Nèg yo wè yon bèl grenn mango mesye, pa nenpòt ti mango non. Men, mango a anndan lakou yon divinò baz. Anndan lakou yon divinò. Kounye a, nèg yo tire wòch, yo tire wòch. Nèg yo pase akote menn, yo tire wòch. Ayisyen an vin rive keyi l. Men, nèg yo kòmsi. Ayisyen keyi l menm? Wi, nèg yo ta vle kòmsi pou yo tout goute ladan l. Kounye a, nèg yo antre anndan lakou divinò a. Bon! Divinò a vin kenbe nèg yo baz. Pye nèg yo mele. Yo pa ka fè sa, yo pa ka fè sa. Wè sa m di w la wi? Yo pa ka fè sa, yo pa ka fè sa baz. Kounye a, lè divinò a vin kenbe yo a, divinò a di, pou nèg yo ta ale, fò yo chak ta ba l yon defi ke yo pa ka, ke divinò a pa ka fè li menm. Men, si divinò a ka fè l, l ap koupe kou l sèk pou l tou bwè san l baz. Bon, nèg yo nan cho. Lè m di sa, nèg yo nan cho. Kounye a, ou konnen ameriken an menn. Yo pran pòz kòmsi gran pwisans yo ye yo, kòmsi ki fè zam bagay. Anyen baz. Misye demoute zam ni, li di divinò a pa ka ranje l menm. Lè misye demoute zam ni, li di, kounye a, divinò a di, divinò a ri, kounye a, divinò a annik vini, li fè yon bagay byen senp, pral gentan ranje zam nan, a pral kase kou misye sèk. Li manje misye. Ah, li manje l monchè, fini avè l. Jamayiken. Bon, Jamayiken an menn, misye vini, li wè bagay yo pase konsa, li pa konn sa pou l fè. E l cho. Ou konnen menn, misye, ou konnen misye, misye, Jamayiken an yo fò nan bagay, pòz dilè yo pran. Pòz dilè yo, bagay. Te al bay bòz, se kòmsi bagay, fè pakèt mistigri, bagay. Epi, divinò a menm nan, jan misye, jan l te ranje a, divinò a reranje l menm jan toujou baz. Bon, Dominiken an di, li pran nan cho. Ayisyen an menm nan, l ap kalkile. Nèg yo cho. Nèg yo cho. Ou konnen, Dominiken, nèg sa yo twò fò nan kòmsi nan latino yo, nèg yo kanpe sou de ti pye yo ap bay. Misye kòmanse trase kata, trase kata, trase kata baz. Divinò a fè tout sa misye te fè a. Bon! Bondye! Se nan cho. Yo kase kou misye sèk baz. Bon! Yo rive sou Ayisyen an. Ayisyen an kalkile. E dlo ap kouri nan je misye. Misye pa konn sa pou l fè. Li pa konn sa pou l fè baz. Bon! Ayisyen an fè yon ti bese baz. Bese chèche yon ti bwa. Li chèche yon ti bwa. Li fè yon ti tou, de ti tou, twa ti tou, kat ti tou, senk ti tou, sèt ti, ah, jiskaske li rive sou sèt ti tou baz. Kounya, men ou konnen Ayisyen an, e bagay ki frekan, misye annik desann pantalon l baz, li pete sou tout ti tou yo, li fè pwit. Oh. Ala byen, li di, Divinò a, nan ki tou m pete? Bon, divinò a di, nan dezyèm tou a. Misye di, ou manti, e nan twou bouda m pete. Oh!